Nigérien, e ou pa janm konn kot dlo pase lè w antre nan bwa joumou, e ti pay ou pa wè nan peyi a li pete. Rankont Aristide la se yon gwo rankont wi. Yon gwo bagay wi. Ah mesye, si nou pat ba, se pa de twa moun a soulye ki te kay Aristide yè non. Diplomat fè kenken moun pa ta panse wi. Oh oh! Se nan ti moman w ap pran komisè a la moute antèn mwen la. Se gwo koze wi ki te gen kay Titid yè. Wi, wi, m tande sa. Gen pawòl menm ki pale, m p ap di sa fò. M p ap lonje dwèt sou joumou an pou l pa koule. Yo di ke gon ti derespektan Lafrans sanble ap fè ak Etazini la nan gè Ikrèn nan. Y anvi bay Titid on pousad la, on bourad, pou l ta tounen nan bengonn Lafrans nan kesyon dèt endepandans lan, pou anmède Lafrans, pou ka nwi Lafrans. Tout bagay posib. Men, ou wè la konstitisyon dan tou sa? Ou wè konstitisyon an di depi w fin pran 2 manda. Nou pa nan konstitisyon. Ou pa nan. Hein? Nou pa nan konstitisyon. Anpil pawòl pale yè la. Anpil gwo pawòl ap pale wi. E nan kriz nou ye la. Ann kontinye. Petèt aprè jounal la fini gen lòt bagay m ap di nou. Ki lè nèg antre nan pran zam pou fè zam yo ba yo manje, fè yo zam chè, ou gen zam ou chèche manje. Mwen renmen Titid anpil. Ay moun pa m. Ou pap ka fè travay sa, l ap gen twòp santiman ladan l. Se lentèlijans pèsonifye. E mwen menm, ki fè w wè m pa tonbe kriz nenpòt kote? Se gras a Titid. M pran menm. M di, m, epi l te tonbe sou foul lòt anba. Si e manti m ap fè. Panse, se, mesye nou toujou ap rale ti dosye pou mete m nan sitiyasyon konplike. Bon, kòm m pa Titid, anyen p ap deranje nou. Tande, bon, mesye, ann serye. Se devan foul la l ye. On pil ti pankat tèt anba nèg ap ekri radòt. Li wè yo. Pou sa l pa t tonbe sou yo anba a? Di m. Li fè on bak. Li gade dèyè chèz la, li wè moun pa l yo dèyè a, epi li blayi. Oh, oh, on nèg ap mache tonbe kriz tankou poul, pou fè moun met pye sou ou. Enben, si, lè nou ri an, e sou foul lan Titid te tonbe. Enben, moun pye pankat tèt anba k ap pale radòt anba pou l te nèg yo konn gen kouto nan pòch yo, yo konn gen frenn yo, gen tout bagay. Li ta tonbe sou yo? E se yon moun ki renmen pèp li ye. Ou wè e pa sou pèp la li t al tonbe. Li tonbe sou moun k avè l yo sou podyòm nan. Fò nou klè wi. Sa a pou n pran n wi tande, pran n trè o serye. Kay Titid anpil gwo otorite chèf madan Lalim te kay Titid madan Lalim kay Titid madan Lalim al wè Titid sa a se yon nouvèl sa a yon nouvèl pou m vin la deranje zòrèy moun nan madan Lalim al wè Titid madan Lalim se yon fanm k ap flannen pa gen anyen l ap se regle isi se gang li vin bagay òganize etsetera donk les oiseaux de même plumage vòl vòl toujou ansanm l al wè Titid ap fèk gade l al wè Titid e mwen l te vin wè. Si l te vin wè m, nou t ap man kesyone tèt nou, sa madan Lalin vin fè nan kay mwen? Men, l al ka Titid, l al wè zanmi li. Dat madanm nan isit, li gen zanmi? L al wè zanmi l. A pa anmède lespri mwen, nou pa bay bagay. E madan Lalin ka Titid bagay. Kote w kouran w kòm nèg Okay ou konnen madan Lalin pa t wè Titid yè? Bon, sa nèg Okay la vin fè la? Aristide nèg Okay tou. Moun ap anmède m la. Se sa l di wi. Aristide se nèg Okay. M pa di sa. Madan Lalin nan ye. Madan Lalin se non savann l ap flannen. Madan Lalin pa vin regle anyen isit. Si madan Lalin renmen Titid, li bezwen fè jès, fè fè ba. E se madan Lalin nan Titid li ye. Sa m gen pou m wè nan sa? Yo di m li te nan lame wi. Li te nan lame, li te pase nan lagè. Yon militè madan Lalin ye. Men genlè yon pye lejè li ye tou wi. Nou pa la zanmi. Ah bon? Ou konnen m konn bay manti. Pale sa w konnen. Ou konnen m konn bay manti? Ah ah. Mwen di w madan Lalin pa pou moun jan w panse a. L al wè Titid, l al wè Titid, sa m gen. Alò madan Lalin al wè Titid kounye a pou m vini nan yon tit nouvèl pou m di madan Lalin te ka Titid. Madan Lalin al wè zanmi li, sa k gen nan sa? Epi mond la ap kontinye. Fò si n ap fè jounalis, sa se yon nouvèl. Sa k nouvèl ladan l? Bon, se la lojik. Sa se bon kesyon dyalòg k ap fèt la. Komin nan menm anviwònman. Vwazen al wè vwazen, sa k gen nan sa? Kot nouvèl la? Wi, nou nan kriz, Aristide se yon aktè kanmenm, se yon ansyen prezidan de la Repiblik. Kisa madan Lalin gen pou l nan kriz peyi Dayiti? Oh oh! Ah bon, ou pa konn sa w ap di a. Ah bon, nan graj nèt ou menm. Si w di w pa konn sa l ap fè, sa l ap fè nan kisa w pa konn. Ah ben mesye, nou wè m nan erè. Ou mouye, ou mouye. Tout moun ka fè erè. Ou mouye. Konprann? Ou mouye. Nou ye nan kriz peyi a. Kiyès k ap dirije peyi a? E madan Lalin? E nou k ap dirije? Ah nou ta di m sa mesye. Nou ta bezwen fè vye kout volan sa. Ah ok. Sa e nou k ap dirije peyi a? Ok. Kibò n ap dirije a? Mèsi. Bèl bagay nou ouvè la paj istwa. sou fanmi prezidansyèl yo. O, Max, Max fè gwo dega wi. Max fè gwo dega wi. Max se de kabès Max te fè wi. Hein? De kabès wi. Marie Denise ak Simone. Max fè gwo gwo dega wi. Bon, men sa m regrèt yo pa fizye Max epi lòt zanmi yo yo fizye. Max fè gwo dega. Max, Max menm se dezòd pèsonifye. E Max se pa de twa dega Max pa fè. Epi yo di Marie Denise, lè kon wè François Duvalier pa tande tout moun, se sèl pitit, depi l pral fè yon bagay ki di l non, li reflechi. On kout klòch pou Yanick tou, paske Yanick te rive yon moman nan akò Governors Island lan, li di Cedras fè yon mea culpa. Konprann? Yanick Cedras, fanm Jakmèl, fanm Jakmèl, Cedras te tande l. Sa vle di ke lè moun nan ap fè deriv la nan tèt peyi a, ou la gèrye, PRR, madanm li ak pitit li te ka bay peyi a yon kout men. Lè moun nan plonje nan deriv lan, lage peyi a an salami, madanm ak pitit konplis. Depi Deniz, gade e ti may la m fèt lage a. Deniz al nan zòrèy papa e di wè si ou fizye Max ou pral fè antèman. Ou te la? Ah, mèt la, je suis spiritualiste. Ale pou wè si sa m di a e mantan. Li di w ap fè antèman. W ap pèdi m. Pè Franswa reflechi, l rele, l di, retire Max nan ploton an. Paske l ap pèdi Deniz. Deniz desann, malgre l fin pale a papa. Li desann tou ansent, tou gwòs la, paske li pa t marye. Lè li desann tou gwòs la, l al mare avèk Max pou yo pa pase Max nan peloton an. Men mesye n anraje, si yo pa tiye Max, mwen pou sa nou tiye lòt nèg yo, mesye. Mesye lame yo. Nou dechennen, mesye. Mèt afè a pa mouri. Max ap fè dega, Max ap fè dekabès, Max pa mouri, epi n al tiye lòt malere yo. Ou konprann? Te gen dezòd wi. Te gen dezòd nan fanmi an wi Gary. Jodi a li te Duvalier. Ki prezidan n ap pran pou m ka gentan travay pou m ba nou detay yo klè kou klè woz? Aristide, Aristide. N ap vin sou Titid? Aristide. E nou kite l la, nou gen la, nou gen yon pil lòt nèg ki vivan la. Pou sa n gentan rive sou li rapid konsa? Non, se li ki te make apre Duvalier, 30 dènyè ane politik yo. Ann fè yon kout volan sou Prosper Avril non. Sou ensekirite a. Ann gade si n ta fini. Yeah. Nou oblije fini wi la. Sitwayen, bonjou. Moun ankò? Wi. Ah, kòm Jak, kòm Jak pa vini. M ap salye 3 PDG Radyo Televizyon Karayib la, m Papa Pèp, Pierre Renel, Guerrier, tout moun. Jisteman, mwen pase la maten an, se pou 2 rezon. Premye rezon an, yo kidnape yon matant mwen Taba, Fleuryo, zòn Fleuryo, li te prale al fè yon ti lesiv. Le 29 la, yo te vin rele mwen, yo di yo mande 100 000 dola pou li. Aprè sa, Antoine Chimène, aprè yo pa janm rele nou ankò, tout n ap fè eseye kontak nimewo yo te ba nou an pou n jwenn li, yo pa ka jwenn li. Ki laj li? Li gen 54 an. Se li menm avè l mwen t ap viv nan yon kay, kidonk nan moman ke kay la bout, ke se demach li t ap fè pou nou te peye kay la, mwen pa ka jwenn opòtinite pou nou peye kay la, e mèt kay la ap ba nou bri, l di pa t voye moun kidnape moun pou nou. Pou nou ba l kòb la. Se pou rezon sa ke m pase la maten an. Wi. Wi. Se a mwen avè l ki t ap viv nan kay la, se sèl la li m genyen. An Taba menm, yon operasyon malfini, vole l pa jwenn poul li pran pay, gon pil malere malerèz mouri ap plede bwote wi nan Taba. Yo di ti jèn nan ki te vin la ki te gen non m ekri nan lestomak li a. Yo di men nan men moun. Adrese m avè w. Se mwen menm ki te ekri w sou WhatsApp la. Ou te di m ke sa ou te mande m kijan m rele a, se te mwen menm. E te ou menm? Se te mwen menm. Ou di matant ou p ap fè anyen? Non, li p ap fè anyen, se ti lesiv li t ap fè. Konbyen kòb yo mande? Yo mande 100 000 dola pou yo lage l e nou dwe 5 000 dola kay a, mwen avè l ki t ap viv nan kay la e mwen menm m p ap fè anyen. Pandan kay nou bout? Wi. Yo mande l 100 000? 100 000 us. Nou gen 5 000, 25 000 pòv 1000 goud nou pa ka peye, epi yo mande l 100 000 us? Wi. Petèt li ba w matant ou, l ap tou aprann konnen yon seri de gwo kòb, non kòb sa yo, si l pa t Si l pa t nonmen moun yo, l pa t ap konnen si kòb sa yo egziste. Non, menm nan rèv m pa konnen. Di yo non, nou gon fèm kay 25 000 goud nou pa ka peye. Gen nèg nan nèg yo la. Lanmò 100 jou ka fè dwa fon enteresan la, al tande sa la, epi bay 25 000 goud la, de kay la. Ki kote l ye? Ou pa konn kote l ye? Bon, m pa konn kote l ye dirèkteman. Ou konprann? Lanmò 100 jou konn sou enteresan l la, l ap bwè gwòg li. Li konn ap tande madanm nan dwe kay, kay li bout 25 000 goud. Li ka di, bon, m panse se yon bon bagay ou te ye, bon, ou pa kanpe sou anyen. Li gen dwa ba l 25 000 goud la la fè vin jwenn ou wi. Pandan m panse sa sa, ou gen dwa madanm nan vin a 25 000 goud la. Mesye ba l 25 000 goud la pou l al peye ti kay li. Moun nou te panse a e pa li menm. Kijan madanm nan rele? Antoine Chimène. Antoine Chimène? Wi. Ok, ki laj Chimène? 54 an. 54 an. E ou di m Taba? Taba, sou zòn Taba. Taba, e ka, bon, Taba menm menm gen anpil, gen anpil chèf wi Gary. Kounye a ou pa konn kiyès. Limit Taba sou dòp pon Taba? Wi. Sou pon yo pran l? Sou pon yo pran l. Sou ti li te prale fè. Enben, Vitelòm oubyen kòlèg oubyen Lanmò 100 jou? Yo tire l yon sèl fwa, nou fin negosye, apre nou pa janm rele ankò. Bon, nèg y ap tande jounal la la. Mesye, bay madanm nan 25 000 goud la pou l antre lakay li. Dakò? Fè sa rapid. E kiyès t ap pran? Ou mèt ale, madanm nan ap antre. M salye tout Ou mèt ale. Radyo Tele Karayib. Maten an, rezon ki fè m la maten an, depi lendi, mwen ap mache nan Radyo Karayib. Rezon ki fè m la maten an, se papa m ki te pran bal premye. Lè yo rele, yo di papa m pran bal, yo te kouri lopital avè l a moun li te ye a. Se travay li ta pral travay, ki travay li fè? Whatever kote beton an koule li toujou la ansanm avèk moun. Yo te vin rele m, yo di m konsa papa m pran bal, yo te kouri lopital avè l. Lè m te rive vrèman, bon, malerezman, m pa t gen chans pou m te jwenn ansanm avè l. Paske, lè yo fin retire bal la pou li lopital la, m te pran l nan men yo. Lè m rive lopital la, yo di a m ap ba l egzeyatri, fò l al lakay li. M di enben oke dakò. Li te vin di a pitit mwen m santi bò kote m pran bal la ap fè m mal. M di enben papa, kòman l ap fè w mal la pase l kòmanse geri. A pase papa w mouri? Wi, li mouri. Kilè l mouri la? Li mouri 27 me. Nan ki aktivite papa w ye li te pran bal la? Sa l regle papa w menm? Li pa regle anyen. Pase kote peti Pase l ap pase, kouman l fè pran bal? Li t al travay. Ki kote l t al travay? Penye. Pase kote ti beton an ap koule. E pandan l sou chantye a l pran bal lan? Detan l ap vini. Li gen nou 7 pitit. L ap soti sou chantye a? Wi. Li pran bal la.